Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen te vle fè yon ti pale avèk nou. Sa depan de a lè ke nou pral gade videyo sa. Mwen ta renmen nou pran san nou, tan nou pou nou gade li, ok? Gen yon bagay ke mwen wè sou entènèt la depi yè ki yon ti jan deranje mwen pèsonèlman. De mon kote li deranje mwen e mwen wè anpil lòt moun ki nan endistri sinema ke sa deranje yo anpil. Se istwa Fedna avèk Christie a. Jan nou konnen 2 moun sa yo, se te 2 bon zanmi, se te, m pa di kilòt a soutyen non, mwen kapab di 2 moun sa yo se te bouboun ak kilòt nan bon lang kreyòl la. Ok? Men vin gen yon ti bagay ki pase antre yo ke yè mwen leve sou tout entènèt la, m wè se Christie y ap lapide. Epi Fedna rete li fèmen bouch li, li pa di anyen. Yè m pase yon move jounen. Si se pat Christie, petèt se te kapab yon lòt. Non, m pa vle ke oken fanatik, oken fanatik vin di ke m ap defann Christie, no. M p ap defann Christie. Paske Christie se pa lontan ke mwen rekonèt Christie, se te nan fèt, donk, se te nan fèt pitit fi Fedna ke mwen te rankontre ak Christie. Se te la m te rankontre avèk Christie. E se konsa nou te pale. Epi, jan nou konnen l ke li nan pwojè Nathalie a ke m ladan tou, nou vin gen yon amitye ki vini antre nou. Men, ki pa gen anyen a revwa avèk amitye ke mwen menm mwen te gen avèk Fedou. Ok. Avan mwen kòmanse sou sijè Christie avèk Fedna, mwen vle fè yon ti pale avèk fanatik yo. Fanatik yo. Ban m di nou. Sispann avèk sa n ap fè a. Sa n ap fè a, li blese anpil moun. Gen anpil fanatik ki toujou di, a mwen, se fim mwen m vin gade. Gen anpil ki toujou di, sa k ap, sa k depi yo yon zen, ok, tankou yo di, moun mwen yo, tankou chanèl zen yo, ki sou YouTube la, moun mwen yo, ke zanmi Fedna yo trayi l, patati patata, yo vle anpwazonnen l, menm jan m te wè ke jenòm ki avèk Fedna te di a. Bon, m ri ti komik sa li menm. M ap vin sou sijè pa w la. Se enpòtan pou mwen. Paske lè m fin wè, lè m fin wè ke pòs ke mari Fedna fè a, donk sa te vrèman deranje mwen. Bon, dlo sot nan zye m. Ok, ban m pale pou nou konprann. Fedna avèk Christie, donk sa nou wè sou entènèt la, se manti. Ki pa gen anyen a revwa avèk vrè verite tout bon vre a. Men kisa ki fè pale anpil sa a eklate yè? Se paske te gen yon ti pawòl anpil, paske mwen arive pale avèk plizyè moun, avèk Christie osi, ke te gen yon ti pale anpil sou gwoup Fedna a, akoz de yon live ke Fedou te di l ap fè, epi ke li deside ke li p ap fè. Kounye a, Christie di konsa, live sa ou te di ou t ap fè a, ou te pwomèt nou ke w ap fè li. Si ou fè l, ke pil moun ki sou YouTube yo k ap pede bay manti, ke y ap wè ke gon inyon, se l'union qui fait la force. Bon, poukisa w annik deside kounye a ou pa fè l? Epi li di Dermis te rele l patati patata, ke Dermis di konsa pa fè l. Kounye a, Christie di konsa, wi, fò, Dermi XTV, se pa konsa? Se pa konsa? Se pa konsa? M pa konnen. Dermi XTV, se pa konsa? Chanèl la rele wi. Moun ki dèyè chanèl sa. Li di l konsa ke Christie di se tout akòz pou li di w pa fè l. Paske si l konnen ke w al mande ou fè yon live, ou di Strong padon pou tout sa w fè l yo, ou di ke ou vle rekòmanse a zewo ant papa pitit e manman pitit, se ke gen anpil moun sou YouTube la ki p ap ka fè yon goud ankò. Kòmanse sou Dermix, XTV. Epi se konsa, pawòl anpil te met pye antre yo, men se pa t genyen joure. Epi, ou konnen se Christie ale li ekri Dermix XTV, paske genlè l gen nimewo l oubyen m pa konnen. Li ekri l, li di l konsa, poukisa w fè sa? Ou konnen, poukisa w fè entèl pa fè live la? Ou konnen si li fè l, men sa k ap pase. Se paske ou p ap janm kapab fè yon goud paske nou menm sou rezo sosyo a, se zen ki fè nou fè kòb. Ou konnen ou p ap janm ka fè yon goud. Epi pawòl anpil te met pye antre yo de a. Sa chanèl sa te fè ki rele Dermix XTV a, li ale, li sòti bagay la ke se ke Christie trèt Fedna. Brèf, bon m antre nan manman lide avèk Fedna avèk Christie, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, se kilòt ak bouboun nan bon lang kreyòl la. Eskize m wi si nou wè zye m wouj, se ke m fè twòp kòlè yè, koz bagay sa yo m wè ki sou entènèt la. Donk mwen menm, Bagay sa tèlman lèd paske y ap pran tout aktris pou menm. Ke tout jounen son zen, son zen, kiyès k ap fè l? Se moun ki pou ta bay fanatik yo, ki ta di fanatik yo, kòman m kapab di sa? Nou ta dwe yon chemen pou fanatik k ap gade nou yo. Men nou pa vo anyen, paske se sèlman zen sèlman nou kapab fè. Sa detwi mwen. Si nou wè zye m pa yon ti jan klè, ke se sa, ok? Ann nou retounen kote nou te ye. Zen ant Fedna avèk Christie, men sa ki mennen li souple. An nou sispann fè lapati mache. An nou sispann bay manti. An nou sispann lè yon moun poste yon bagay, lè yon chanèl zen poste yon bagay san nou pa konnen. Epi, n ap mache joure pou moun nan. Nou pa konnen anyen. Si mwen di nou, si mwen di nou, ey, ey fanatik mwen yo, e, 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 gon bèl pitit, li rele, ok, li rele Clara. Oh, nou tout la nèt, depi n ap pale de moun, n ap di, wi, e, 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 Gaby gen pitit, wi, e, e, Vanessa gen pitit, wi, paske se konsa mwen rele nan Nathalie. Entèl gen pitit, wi. Men se toutafè manti. M kapab toujou ap fè foto avèk ti nyès mwen an, epi m di se pitit mwen li ye. E se manti mwen pa gen pitit, jis mwen toujou ap fè foto a ti nyès mwen an oswa ti neve m nan. Donk se jis pou m fè nou konprann, yon moun kapab ap di nou yon bagay sou rezo sosyo ke nou pa konfime li, sa ap toujou mennen pawòl anpil. Ok? Sa, lè yon moun di nou bagay sou rezo sosyo, eseye konfime. Lè yon chanèl zen di nou bagay sou rezo sosyo, eseye di chanèl la, ba nou prèv de sa l di a. Se menm jan m di nou, m gen dwa di nou m gen pitit, se manti, se paske mwen toujou renmen fè foto avèk ti nyès mwen an, e se pitit sè m li ye, ki pa gen anyen a revwa ki soti nan vant mwen. Ok? An nou kontinye. Wi. Menm jan m di nou an, Zen ant Christie e Fedou, li kòmanse a pati de amitye yo gen ansanm ant, jan m redi, m ap redi nou li yon twazyèm fwa, yo pa t soutyen ak kilòt, yo te kilòt ak bouboun. Paske moun sa yo gen yon gran amitye, yo konn tout afè lòt de A a Z. Moun sa yo gen yon gran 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 amitye. Se petèt sa mwen menm mwen di nou. Ke mwen tande pawòl nan bouch tout. Donk, Christie te enkapab pou l twonpe, pou li trèt Fedou. Men kisa ki vin kraze amitye yo? Ouvè zòrèy nou pou n te tande. Fed. Mwen te toujou di w sa, ke tout lè mwen menm m ap pale avè w la, mwen te toujou di w ke ou bezwen yon psikyat. Paske tu vas mal, ma chérie, tu vas mal. Donk, anpil moun pa wè sa. Donk, mwen, m te toujou di w sa. Ou te toujou di m, wi, m ap fè sa. M pral wè yon doktè, patati patata. Men, ou te retwouve bonè ke ou te lache. Ok? Souri ou, lè w souri, mwen, mwen kontan. Men lè w fache, sa konn fè m mal. Ase jwe viktim, ok? Ase jwe viktim, paske tu n'es pas une victime. Si demwazèl la ke mwen di l ke poukisa w pa fè yon live pou esplike tout moun, li di non. Ak dlo nan je li di non li pa fè l, paske li menm li konnen ke lespri li klè, lespri li klè, peu importe moun k ap pale de li. Li sèlman li konnen ke le karma existe, ke on jou kou jodi a, tout moun ap wè vrè vizaj ou. Mwen menm mwen vle ke moun yo sispann avèk sa n ap fè a. Nou, lè nou fè sa, nou detwi anpil bann moun ki gen rèv, ki gen objektif. Nou mete dlo nan zye anpil bann moun lè n ap di betiz anba pòs moun konsa. Ok? Li pa bon. Fòk nou konn verite a. Verite a, li senp. Se ke Christie, relasyon Christie avèk Fedna, se ke Fedna te gen yon mennaj. Mennaj la ke nou konnen, ke anpil nan nou konnen, ke, kòman m kapab di sa, Fedou te toujou ap poste sou stati li, li te toujou ap pataje tout afè li. Ki rele, ekskize m si m pral di non an, men m oblije di l pou nou kapab konprann, li rele Deadley 07. Non sa, li sou Facebook, li sou YouTube. N ap wè ke Fedna jwe nan feyton li, ki se bagay geto a, ok? De moun sa yo renmen. E jenòm sa te fè Fedna souri. E se te yon bagay ki te fè m kontan. Fedna menm konn ap di avèk pwòp bouch pa l, Oh la la, m rankontre entèl two ta. Paske, m rankontre Deadly two ta. Paske, nèg sa tèlman met yon souri sou vizaj mwen. Pwoblèm mwen se pwoblèm li, kè kontan m se kè kontan l. Mwen menm arive bliye papa pitit mwen. E konsa m te konn kontan lè l ap di sa. Relasyon Fedna avèk Deadly se te pafè. Ki te genyen nan mitan yo Christie ki te toujou bò kote Fedna, te toujou bò kote jenòm nan. Se te yon amitye, se te yon amitye ke m konn afè w, ou konn afè m, se amitye sa l te ye, ok? Jiskaske Fedna pral fware plan. E pi, pral vin genyen sa pral pote a bòz avèk jenòm ke l avè l kounya. E pi lè mennaj li an, di l konsa, cheri èske se yon bòz? Li fè mennaj li an, mwen mwen te la. Li fè mennaj li a pale avèk dènye zanmi l, li di, pa enkyete w se yon bòz, se jis ke mwen vle ede ti jèn gason an, mwen vle ede li paske ti chanèl li a, li a 3000 moun, m vle ede li, kòm li mande m pou moun yo vin konprann m tou ap fè bòz la avè l, men pa gen anyen cheri, ou konnen se ou mwen m renmen. Epi li toujou ap poste ti gason sou tout stati l, I love you, papi ki fè m rive, patati patata. Epi ti gason toujou rele Christie. Di Christie janm wè moun sa poste foto. Èske yo ansanm? Christie di sa jamè. Christie sèmante. Menm sou vi l ke moun sa yo pa ansanm. Se jis ke Fedna vle ede ti jèn nan. Li ede ti jèn nan. Ok? Epi se konsa ke ti gason di konsa nenpòt sa ki ta pase nan relasyon ou responsab. Paske ou fè sèman. Ou di m konsa se manti yo pa ansanm. Pou m konnen èske pou m retire pye m paske m depanse anpil nan entèl. M kapab di ti konsa depanse anpil. Tout lè w wè fèt ni sa, nou kapab wè sou chanèl mwen an, tout lè fèt m ap di konsa sa e kado mennaj mwen. Se pa mennaj bòz la ok, se te mennaj li an. Mennaj li, Deadly 07, se te li menm. Se te mennaj sa ke ki te toujou la pou li, ki te toujou fè tout bagay pou li. Jiskaske ke ti jiskaske ti gran pral dekouvri ke se pa bòz. Ke Fedna menm ofisyalize l sou tout rezo avèk jenòm nan ke li avè l kounya. Epi Christie pral parèt trè wont paske li te sèmante devan ansyen mennaj la ke se te bòz. Bon mennaj la te tèlman ofisyèl, Menm manman papa pitit li an te pale avèk ti gason an. Manman papa pitit li an te di l ke, manman Strong te di l ke sa pitit mwen an pa ka pa t bay entèl la, Fedna, sa manman, sa pitit mwen an pa t bay Fedna, m konnen ke jan m wè Fedna ap pale de ou, li renmen w. E mwen kontan, menm si ke se pitit Fedna fè avèk pitit mwen, men mwen kontan relasyon an. Tèlman relasyon sa se te yon relasyon solid. Avan nou pale fanatik yo, manyè konprann avan nou jije yon moun. Yon moun gen dwa mouri sou kont nou, an nou ase avèk sa n ap di a, avèk sa n ap fè a, ki pa bon ditou. Epi, se konsa vin gen, Tiron vin wè sa, epi, li vin fè ti pale anpil ak Fedna, epi yo separe. Yo potko separe tout lè Christie te vin ekri Fedna, li di Fedna, sa m wè, èske se vre? Paske mwen konnen ou te di m se bòz, jis w ap ede l. Di kòman sa w wè èske se vre? Èske w avèk entèl vre? Paske ou pa ta ka fè m wont konsa, paske mwen, mwen sèmante devan, devan, ansyen, mwen sèmante nan telefòn a ansyen mennaj ou a, ke ou pa gen okenn relasyon, ke se mwen menm ki mantò, jan yo kapab di, relasyon lan, epi pou fè m fè gwosè wont sa. Li ou gen pitit. Ou gen pitit, se pa tout moun pou antre sou vi pitit ou a. Ou gen 2 pitit, yon manman pitit ou ye. Donk, entèl, se te lòm pafè pou ou, ou te renmen l. Epi se konsa, pawòl anpil vin met pye. Epi li, li di l, li di l yon mesaj ke men ki jan de moun Jeune homme ke Fedna avèl li a kounya. Epi Fedna fè screenshot la l voye bay ti gason an, li montre l li menm kote a. Mesaj sa a, ti gason al fè pale anpil, jeune homme ki avèk avèl konsa. Kòman l rele a wi? Se jeune homme la, Lion, wi. Li li al fè pale anpil avèk Christie epi se konsa Sacha te kanpe. M pa bezwen ba nou manti, Sacha kanpe. Vin gen anpil diskisyon epi yo vin fè yon pale yon pale antre yo 3 a, yo di ke Rezon pwofesyonèl, pwofesyonèl rete pwofesyonèl, amitye rete amitye. N ap kontinye, n ap kontinye sa n ap fè a. Epi apre sa, on est quitte. On est quitte. Se konsa l te ye. Men sa pa t pase konsa. Malgre ke yo fè anpil efò bò kote pa yo. Men mwen kapab di yo ke jenòm sa ke nou wè a, moun YouTube, li la pou bokou nan sa k ap pase. M pral reponn, m anvi reponn yon mesaj ke mwen te wè sou YouTube la, kote jenòm nan t ap di ke si moun pa t pè l, non! Moun pa pè w! Kòman w di moun pè w la? Si yo pa t pè w ke yo t ap bay Fedna pwazon. Pawòl sa a, chak kou m repete l, li antre anndan m, li ban m yon kle kou l kase kolòn vètebral mwen. Fò m pran yon ti tan avan m pale. Sou rezo sosyo, tout moun ka montre yo se yon granmoun. Yo se yon moun ki gen karaktè. Yo se yon moun de valè ki toutafè diferan. Sou rezo sosyo, tout moun ka montre yo, yo se moun de byen. Mwen anvi pale avèk Lion. Pa bay pèsòn nana pou Sizane pou moun ki konnen w. Si w gen yon fanm ke w ap fè fè sa ki pa bon pou okipe w, pou ba w manje, pou fè tout bagay, men pa pran pèsòn pou egare, ok? No. Se ou menm pou Fedna siveye w avè l, lè w fin pran 100 ka a. Kòm li gentan ba w machin nan. Machin li, machin ke li kase men timoun ponyèt casting yo l pran. San l pa vrèman, li fè yon gwoup ke ou menm w ap pale mal nan gwoup la avèk timoun yo. Li ba w machin, lè w fin, ou gentan gen machin nan. Trè byento w ap gen 100 ka. Ou gentan gen popilarite ke w genyen. Se lè sa a! Se lè sa a! Fedna pral konn kiyès ou ye tout bon vre. E tout moun konn kiyès ou ye, ou son bouro! Tankou nan prank ou te fè a. Depi w fache, w kraze tout sa ki sou wout ou. Men pa bliye ke pa gen okenn aktè ki nan endistri sinema sou YouTube ki pè w. No. Négatif, mon chéri. Paske, yon moun tankou w ki pa gen twòp valè nan sa w ap fè, pa ka pè ou. No! No! Se paske moun YouTube pa konn analize, yo pa konn eseye konprann sa k ap pase. Yon moun tankou w yo kapab pè? Yon moun k ap sere tout sa ke Fedna genyen. Yon moun k ap sere, k ap pran nan lèt timoun yo, k ap bwè ji timoun yo, ki prèske rann, fè Fedna avèk fanmi l dozado. Prèske met tout moun deyò. Yon kay ou pa menm konn pri l menm. Ou pran tout kle, ou di se ou menm ki mèt kay. Ou prèske met ti kouzin Fedna deyò. Fedna avèg de ou. Paske ou vin sou li an granmoun. Ok? Men pa panse, non. Lè w ap di yon tenten sou Instagram, konn kisa w ap di. Ok? M ka konprann ke ou fè Fedou avèg. Men aktè yo pa avèg la. Ok? Donk sa w ap di ke se paske yo pè ki fè yo pa bay Fedna pwazon. No! Pwazon nan lavi Fedna se ou li ye. Gon bagay ke tout moun pral poze kesyon poukisa ke mwen menm mwen chwazi ki te gen yon relasyon avèk Fedna mi bagay ap pale de Fedna. Mwen pa chwazi zanmi Fedna ankò. Ou konn poukisa? Pou yon sèl rezon. E mwen pa chwazi ke pou yon moun ta pa chwazi zanmi l nan, se paske mwen pa enmi l tou, mwen jis pa chwazi zanmi l ke nou jwe epi se fini. Se paske Fedna ap montre tout moun ke timoun li yo se ti lèzanj nan zye li. Li ba ou lanmou, se manti. Se manti, ou pa gen okenn lanmou nan kè w pou Fedna. Ou pa gen okenn lanmou nan kè w Fedna pou timoun yo. Menm timoun yo, m pa konn depi kilè w touche yo. Depi kilè w di yo je t'aime, je t'aime mes petits princes. M tèlman renmen yo, yo tèlman bèl, yo cute. Konbyen fwa e timoun sa ou touche yo, jan m di yo, ou di ou renmen yo, ke w fè tout moun konnen ke papa yo se dyab. Tande byen, men sa k fè, mwen vle tout moun tande, sa k fè mwen menm mwen pa chwazi zanmi Fedna ankò. Se nan tounaj mwen te ye, nan tounaj le profiteur. Epi, ti pitit gason l lan fè yon dezòd. Li ba l yon gwo kou, en, epi li lage yon pwopo. Yon pwopo ki te fè mwen pa t ka tounen pandan yon jounen. Ou di Fedna, se pou wont je, se wont je ki fè w pa bay ti pitit gason w nan pwazon. Tèlman w rayi l. Tèlman ou rayi l, se pou wont je ki fè w pa ba l pwazon. Devan yon kolonn moun ou di sa. Sa te, m poko pouse pitit. Men, mwen toujou al lopital avèk moun ki ansent. M wè kòman moun yo ap soufri. E mwen menm, mwen pè fè sa. Paske, sa di. Bon m di w, yon pitit kapab vire do bay manman l. Men yon manman pa dwe janm relate de move pwopo de pitit li, non. Apre lè w te fin di sa, sa te fè m mal, m t al chita yon kote. M t ap reflechi, e m te pale sa avèk yon moun nan tounaj la. Paske te gen plizyè moun nan tounaj la ki te tande lè w di sa. M te pale sa avèk yon moun ke sa te fè mal tou. Epi mwen di, apati de jodi a, mwen avè w. Mwen avè w nou p ap ka zanmi. Paske lespri w sal. Si w kapab di gwosè pawòl sa de pitit ou. Lespri w, ou si ou pa fòl, ou se yon moun ki deranje. Sa se premye sa mwen vle di nan videyo a. Trè byento m ap fè yon live. Live la mwen pral esplike tout verite ke ou dwe bay, ke ou pa vle bay. Ou gen 2 enterè ma chérie. Ou konn nimewo telefòn mwen, w ap rele m epi n ap chita carte sur table pou tout zen fini sou Facebook, YouTube. sou Facebook, sou tou lè rezo sosyo, pou tout zen fini. Pou tout zen fini. Mwen prè pou mwen chita avè w. Si ou pa deside lave non Christie, lave non moun ou sal yo. Pwouve moun ke ou pat dwe yon manman, ou te kapab tout bagay, sof yon manman. Paske ou son malad mantal. Ou son manipilatris. Ou pa renmen pitit ou yo, men ou itilize yo pou ou pran popilarite. Sa, mwen pap padone yo li. M ka padone tout manti w ap fè sou entènèt yo. M ka fèmen bouch mwen, pitit lan pa ladan. Pitit lan pa ladan li. Ou mete avèk ti blofè sa pou fè moun panse w ke w son afè. No! Ou pa sa. Ou se yon menteuse. Ke m pa menm kapab esplike. Li lè li tan pou sa yo fini sou entènèt la. M ap mande pou tout moun ki se fanatik. Nou fè zen yo dire twòp. Lè yon moun mete yon fè devan nou, il faut que vous demandiez des preuves, des preuves irréfutables. Prèv la, san prèv, lè w ale lapolis yo arete yon moun san prèv, ou pa ka kenbe moun sa, ou gen dwa di moun sa vòlè, men èske ou jwenn li sou li? San prèv, yo pa ka kenbe moun sa lontan nan komisarya sa. Se menm jan tou. Fedna rele Dermis XTV, je ne sais pas. Li di l men sa pou l di nan videyo a. Epi se konsa ke lòt moun yo pran l, yo gaye l. Paske yo menm yo bezwen viziblite a pou yo fè dola a, pou fè US la sou rezo sosyo yo. Men èske vous savez? Èske vrèman vre nou konnen vrè istwa la? Vrè istwa la, ma petite Fedna, la Fedna que j'aimais beaucoup n'est pas une victime. Ok? Donk, trè byento Fedna, si ou pa chwazi rankontre avè m pou nou mete kat sou tab, pou fini avèk zen sa yo sou YouTube la, trè byento, m ap eklèsi yon pi gwo pwen sou chanèl mwen an, sou tout rezo sosyo yo pou tout bagay klè e pou nou mete yon pwen nan zen sa. Paske se pa nou menm ki pi mal nan tout moun k ap fè sinema, se pa nou menm ki pi sal, se pa nou menm ki pa t al lekòl. Menm moun ki pa t al lekòl p ap fè sa n ap fè a. Men li lè li tan pou se pa bòz ki pou fè nou moun. M kapab di sa ke gen anpil bann bèl aktris nan endistri a. Se pa bòz non ki fè chanèl yo mache. Se pa bòz ki fè yo moun. Yo kontinye ap vanse. Kòm, eskize m, non moun pral site yo, il y a la belle Annabelle, ma jolie Annabelle, il y a Rosie, il y a Tania, tant d'autres, tant d'autres et tant d'autres. Gon lòt ti pitit wi, yon bèl ti pitit, Christoo, gen anpil bann lòt. Donk se pa sa ki fè yo moun, se paske yo gen kapasite pou sa y ap fè. Li lè li tan pou di kiyès ou ye. Li lè li tan pou mask ki nan figi w la tonbe. Li lè li tan pou bay moun YouTube yo vrè vèsyon istwa lan depi le début jiska kounya. Mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Selon repons ke m ap jwenn, si mwen pa jwenn repons, apre 3 jou m ap fè yon live pou m esplike plis bagay. Si nou vle klouwe m, sa se nou, donk j'ai pas peur. Mwen pa pè bagay sa yo, paske mwen m son aktris kanmenm. Mwen abitye. Chak kou m jwe yon wòl asasen, nou toujou ap joure m. Mwen abitye avèk jan de bagay sa. Men, il faut que mwen ta mete anpil bagay o klè. Donk Fedna et son amant, se pa moun nou panse a. Se de moun k ap itilize moun pou pwòp pwofi yo. An nou sove timoun Fedna yo anba men Fedna. Mèsi tout moun.